reponn paske m pa janm ba w chans ba w pou w antre sou mwen. Depi m wè w pral antre twòp, m tou fèmen, m tou cancel kadna, m tou cancel espas la nèt, m pa ba w pasaj. E m pap janm ba w pasaj mwen, paske mwen menm m se moun ki pè kòkòrat. Non sèlman m pè moun ki kòkòrat, e dezyèmman, m pa yon moun ki renmen zanmi. Mwen byen ak tout moun. Se yon grenn moun ki ka di l konn prèske tout vi m, li rele Najla Cherilus. E Najla pap janm mete l nan nivo pou l ap pale tenten de mwen. Pandansetan se li ki ka di plizoumwen l konnen m, li konnen a ki nèg ke m fonksyone, ki nèg ke m pa pran. Ke pou m ap pran rès nèg zanmi m, ke pou m ap mache, pou m ap manje a yon moun, m ap jwe a yon moun, epi m ap di konsa, m ap rele sou kote, m ap di, o m pa zanmi l non, entèl ta envite m jwe, menm lè pi gwo ènmi moun nan ta envite w jwe, w pral jwe avè l, paske se popilarite w bezwen, se lajan w bezwen. Se sa w wè avan. E sa k fè wè, m p ap modi karyè w non, karyè w ap fini mal. Ou konn poukisa? Paske ou bezwen rite vit, ou prese. Mwen menm mwen pa ka prese cheri. Paske m se yon moun ki vrèman imanist, m pa moun ki pral avèk ti popilarite ke m gen an m pral rasanble moun, m ap di yo vini a 2500 goud, m ap fè casting chak jou pou yo, pandan ke m konnen m p ap mete yo nan okenn pwojè. Lajan sa p ap fè m byen mwen menm. Si se pou sa, m ta prefere mache ranmase gason, e manman m pa t ap kite m rive nan nivo sa. Sa vle di ou ka wè nan ki nivo ou kokorat. Mwen menm m se yon moun ki onèt. Wi m ka di onèt. Tout moun fè ti trip yo, tout moun gen ti nèg yo, tout moun fè ti detay yo. Pa gen moun ki sen. Men m se yon moun kè m pwòp cheri. M pa yon ti visye, m pa yon ti grangou k ap vin fè pòz m ap met moun nan pwojè, m ap fè moun vin gen vizibilite pandansetan m ka pran 22 500 goud nan men moun. Chak segonn m ka fè casting. Dayè casting pa fèt pou kòb. Casting nan se moun nan vini li gen talan li, ou wè l bon pou wòl ke w bezwen w pran l. Ou mete l an kote ou bò kote w pou fè l grandi. Dayè w se yon kokorat ou pa vle moun grandi lè moun bò kote w. Sa vle di w pap rive pi lwen ke sa vrèman cheri. Ou ka wè lavi di w mwen bèl epoutan ou ka wè de bon bon se bon bon epitou se bon bon pil kaka li ye m pa konnen jan pou yo di bagay la. Wi, ou ka, paske w se yon moun ki egoyis, ou se yon moun ki visye. M ap di w li, m ap di l la piblikman. Wè Fedna te di m pa al fè tout bagay sa yo, wi fò m fè paske w kokorat twòp. Ou se yon moun ki grangou, yon moun ki visye. Dayè m gen tout mesaj yo nèt, m ap vin ak tout prèv pou fanatik. Pase pou moun pa vin di konsa ke se popilarite m ap chache, m ap bezwen pase pou pi bon. M pa pi mal tou cheri. M pa yon moun ki visye. Wè mwen menm lè y ap vin ekri m, y ap di m fè yo mete w nan pwojè, m di m pa nan, m pa gen pwojè, m pa gen pwodiksyon, se envite moun envite m nan pwojè. M pa vin fè sanblan ke m gen pwodiksyon. M pa vin fè sanblan ke m gen pwodiksyon pou m ka al fè timoun yo, al fè nenpòt tenten. Olye pou m ta ankouraje jèn pou m ap fè jèn yo al chache, al mande 250, paske gen timoun ki podyab ki ka pa gen 2500 goud nan men, ki ta renmen patisipe nan yon pwojè. M pa moun ki pral fè timoun al kase tèt yo, jèn timoun lekòl, timoun ka paran ap chache 500 dola vin nan casting mwen pandan ke m konnen moun nan pa pran nan okenn pwojè. Lajan sa yo mwen menm m pa bezwen yo mwen menm. Se pou sa m ta pito kanpe bò Best Western nan. E m se yon bèl fanm, mwen trè pwenti, m te kapab gentan rive nan bò Best Western nan, m jwenn yon travay, m jwenn yon nèg pran m marye avè l. Sa vle di se pa pwoblèm gason ki genyen, se pa pwoblèm travay ki genyen, se pa pwoblèm pou n al aprann, se kowona. M jis gen bagay m ka pataje ak moun. Men se kowona k fè m kanpe kou. Ou djòl ou kwochi, ou malelve. Kòman w ta fè vle mete m nan menm nivo avè w? M pap janm menm modèl fanm avè w. Paske mwen m pa egoyis, m pa enpeche moun avanse. M pap janm enpeche moun avanse mwen menm. Ou s on foli atis. Ou gen viziblite, tonnè kraze m cheri. Viziblite w la pap rete pou lontan paske w konn sa k fè sa, depi kè w pa pwòp, se moun w ap peze pou pase, ou pa gen dwa pou. Dayè m pa janm mande w yon jou m bezwen jwe avè w. M pa janm mande moun, ke Ricardo, mwen menm depi lè Ricardo te vin entèwodui m nan sinema, m te di m pa bezwen atis bagay konsa pa enterese m mwen menm, m pa vle moun antre nan vi prive m. Talè wè bezwen konn ak kiyès mwen ye, kijan m ap fonksyone. Ricardo di konsa, ou se yon moun ki diskrè, m konnen w ap ka kontwole sa. Ricardo te tou di m konsa, wè, m ap mete w nan sinema, m pa ba w moun pou zanmi. Veye kò w. Dayè m konnen w se yon moun ki mefyan, yo pa konn bi a moun, se tripotay yo. Se sa k fè mwen menm m pa t janm te bay pèsonn moun ba w antre sou mwen. W ap vin di konsa nou pa t retire, ki nou cheri? Se mwen menm ki pa sou moun chouchou. Lè n ap fè, depi nou t ap fè yon pwojè, m ta gentan pou di, mete m, mete m, mete m, nou wè m konsa? Nou wè m se yon moun ki ap chèche pwojè, ki bezwen jwe? M ap janm gon fanm konsa nan lavi m? M se yon fanm mwen menm, sa k pou mwen an l ap mache. mache dèyè m, l ap swiv mwen. M pa chache l mwen menm. M pa fanm ki chache. Kòm ou di m malfektè, se pou sa m malfektè, pou m pa chache twòp, pou sa k pou mwen an vin jwenn mwen. Se sa k fè mwen menm, m se yon fanm, a 23 zan m nan, m pran san m. M te refè 2 jou lekòl, mwen li gwo liv, mwen fè gwo rechèch, mwen eseye konprann moun, mwen konprann nan ki nivo Ayisyen, anpil nan nou, se Ayisyen ke m ye, gen yon tanperaman kokorat. Se sa k fè, mwen trè mefyant. Mwen viv ak tout moun, mwen di ak tout moun. Sa vle di, mwen menm, Dawson, mwen pa p janm, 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 janm yon moun ki ensanse. E 100 dola ameriken sa m ap pran l, ou konn sa k fè m ap pran l? Paske se rad mwen m te mete pou m te jwe pwojè w la, m pa t mande w. M te bezwen nan pwojè, se ou k te bezwen. A kisa w vin di m kote m rete, se ou k te bezwen bèl kay pou w te choute, pou w te jwenn lakay mwen. Si jounen jodi a w ka peye yon kay, ou sot nan tou labou kote w te rete a, di Bondye mèsi e make sure ke lè YouTube fèmen, ou ka still toujou peye l. M pa p ofanse moun k ap fè kòb sou YouTube, paske tout moun bezwen lajan, mwen menm tou m bezwen fè kòb sou YouTube. Men pa pou pa ouvè kò w cheri. Pa ouvè kò w. Paske pou w fè non w, ou mache anpil ka ougan pou al met mechan sou w pou moun ka remake w, pou w ka fè yon sèl hit. Mwen menm m pa al ka ougan pou m fè hit cheri. Hit mwen an vini tou natirèl, ou pa wè l rete, olye l desann, li moute. Ou pa wè mwen menm m se yon fanm cheri. Malgre m pa jwe. M toujou gen moun k ap abòne m chak jou. Toujou gen moun ki renmen m. Se paske mwen se yon fanm ki renmen bagay yo natirèl, ki onèt avèk tèt mwen. M pa janm fòse. Ou pa wè ou menm, ou ka wè semèn sa, ou fè yon frèt, apre sa ou gentan kouri ak tout fanm ou ap mache ka ougan, epi ou tou wè w fè yon sèl moute, tout moun ap pale de ou sou nèt la, apre sa w desann. Depi yon lè cheri wap panse wap moute, lè w fin moute wap panse w fin rive epi wap tonbe plat. Demen si Dye ve, map vini, map vini dirèkteman, map site non moun e si yon moun ka vin kale m, lap vin kale m. E map tann nenpòt moun kap vin kale m nan. Sèl sa m konnen, fanatik fidèl nenpòt moun ke w ye a, se pou la rezon pou w la. Depi moun nan son kokorat li ye, son moun ki prè pou l voye jèn moun al fè tenten pou yo ka vin fè, vire tounen l ap fè casting pou 500 dola, fè timoun 17, 18 an ap mande paran yo, epi pandansetan li pa konnen, ou konnen byen timoun nan pa nan okenn pwojè. Ou konnen byen timoun nan pa pral nan okenn pwojè, mechan w mechan. Ti manman grajèz, ti manman vòlèz. Paran so avè m. 100 dola ameriken pa ka bay pitit mwen manje lemwa. Paske kès Pediasure gentan vann 1300 dola nan Konpa Makèt. M konnen gen moun ki konn bay pitit yo Pediasure ki ka konn sa, ki ka konnen sa m ap di an. Sa vle di depi nan kès Pediasure, kès ji peti ki vann 250 dola a, 100 dola ameriken, 2300 dola la p ap rete ankò. M p ap menm ret kòb pou m met gaz vrèman. Moun tankou m, zen al rezoud an prive, grapyay sa fòk moun konnen ke se yon grapyay ke l ye. Dezyèm, m mèt te pèdi chak grenn abòne ke m gen. I don't give a fuck. M mande nou eskiz si m di sa konsa, se pa ke nou pa enpòtan pou mwen non. Grenn abòne m yo, nou enpòtan pou mwen e m feel good le fait ke nou la, nou toujou ap sipòte m. Men moun sa, fòk li sispann moutre ke se moun li ye, pandansetan se yon fo moun li ye. Gade, mwen mwen menm, san filtè, san mekòp, men malèt grèf la la, m jis pa sou sa. Jodi a manman m ap pale nan videyo avè m, l ap di m veye non pitanm. M di manman m pa sou sa non. M pa fake. M jis pa renmen moun konnen tout entimite m. Se sèl sa m pa pataje mwen menm. M pap janm fake. E m pa moun k ap vin fè timoun al mande paran yo pandan ke m konnen m ap fè moun nan fè sakrifis pou l vin patisipe nan casting pandan ke m konnen p ap gen okenn pwojè l ap patisipe vre se konsa y ap fè l ap yon ensanse. Lè w se yon modèl pou lajenès, fòk ou pa fè abi, fòk ou aksepte moun bò kote w la avanse paske lè l avanse gon kote w ka ye se li k sipòte w. W ap vin di m foli atis. M janm kanpe la pou m di m se atis. Toutan m ap fè live la, m di mwen m pa bezwen atis non menm. M pa bezwen popilarite pou m pa ka manje non. M bezwen ka manje pou m gen kay pa m, pou m gen bèl machin pitit m ap byen pase. Apre sa, si lanati vle m ap atis. M p ap chache atis. Dayè, san djòlè tout moun konnen m gen anpil talan. Tout moun konnen lè m ap jwe, mwen depoze. Sa w mande m nan m ba ou l. M pa konn pou la rezon x y, yo, m pa konn pou la rezon x y, moun toujou bezwen m jwe afè limena gran kreyè, men m ka entèprete nenpòt wòl, m ka mete m nan nenpòt ki wòl pou m bay reyalizatè oubyen pwodiktè k ap bay pwodui m nan rezilta ke l ap bezwen an. E sesi m ap di sa piblikman, mwen Maricado nou se best friend. Kòm yo di fanm ak gason pa konn zanmi, mwen menm se zanmi pa m sa te ye. Li pa t konyen m, li te konyen m pou l te fè m vin Valeria. Li jis pwopoze m Valeria, men m vle m pa t vle. M pa tizè. Mwen menm sa m wè k pou ban m tiz nan lavi m. Menm sa k pou ban m tiz nan lavi m nan, depi m wè tiz la ka mennen m nan zen, m rale kò m tou dousman m depoze l. Ti soumoun, ti grapyay. 100 dola ameriken pa ka bay ti kaka 100 savon nan jan w te di an manje. E make sure ke lè w ap fè pitit pou fè yon pitit ki pa yon ti kaka, yon pitit ki pa domaje, ki pa anyen. Pou fè yon bon pitit pou ka mache avè l sou moun. Kòm pa m nan se yon ti kaka li ye m pa ka mache avè l sou moun, pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm, make sure ke lè w ap fè kò w la pou Bondye ba w yon bon bagay. Mwen menm m se yon bèl pitit wi mwen menm. M se yon bèl timoun bwa. M jis pa renmen poste l, se tou natirèl. Se sa k fè menm foto lè m te ansent, yon moun p ap jwenn. Paske se yon bagay ke mwen gen lakay mwen ki natirèl depi avan ke mwen te vin gen popilarite. M pa janm vle moun konn tout afè m. Se pa mwen k pa vle non, e kòmsi chak lè pou m fè l, li pa janm ka mache. Menm lè m ta vle moutre moun tout mwen menm vre, m toujou gen yon ti rezèv. Cheri, kòm ou di m w ap fè m rete, m ap mete zen an piblikman, epi make sure ke lè w fè m rete w fè m rete byen. Sa w pral fè m nan fè m ni byen wi. E bat chen an tann mèt li. Kòm se ou k konn fè moun rete, mwen menm m pa gen moun pou m fè rete cheri. Mwen menm m pa konn pran chimè, m pa konn pran vòlè. Si m pran yon chimè, m pran yon vòlè, konn se yon chimè legal, se yon vòlè legal ke li ye. Paske kote nou ye nan Pòtoprens la, nou pa nan tout gang. Kote w wè nou nan Pòtoprens la, nou madan tout chimè. Nou madan tout chimè, nou madan tout gang. Mwen menm cheri, si m pran yon bandi, se yon bandi legal li ye. M pa konn anyen. W ap di w konnen m. M ba w defi, kòm ou konnen m, vin vide vi prive m ak tout prèv, tout afè m la sou rezo sosyo yo. M ap tann ou. Ou konnen m. M te zanmi w pandan m nan. Lè m te, ou pa t janm te wè sa nan mwen. Kòm ou te di m sa talè a nan lè w t ap pale, lè w t ap chante a, oh ou pa ret sou mwen. Mon cheri, ou vin lakay mwen, w ap moute kabann mwen, ou fè w wè m ton jan mare. Nan kè m m ap di, kòman fè sou moun konsa? Pou moun nou pa menm envite l nan ti chanm nou gentan kouri rantre. Fò w te wè m mare. Ou se yon moun ki konn fè timoun anpil. M pa vin fè zen la, men kòm ou di m w ap fè m rete, ou konn kay mwen, m vini, m ap vin ak tout prèv, tout mesaj, pou entènòt yo wè ke nan ki nivo, ou pa moun, ou se yon rès moun cheri. E ban m di w bagay, mete grèf, w ap di m al lave, oh oh, depi kilè w manje Niko? Si w anba live mwen an. Sou yon lòt paj. Depi kilè w konn Jeniko? Bon non ki non jenikològ nan vil la w pa konnen. Vire tounen w ap fè yon kastin, w ap fè yon kastin 2500 goud pou vòlè timoun yo. Mwen m pa zanmi w, m pa pale de sa men moun ki konnen. M konnen w gen kote y ap pale w mal. M pa konn si se mwen yo konnen ki fè y ap pale w mal la. Men lè ou ka fèmen djòl ou paske bagay konsa pa konsène m. Kastin se gratis li fèt. Dans tous les pays du monde. Kòm yon pwojè ka pral fèt, moun yo bezwen finalize pwojè a, yo ka fè casting nan pou yo pou kòb, si pa gen ase de sponsor. Men chak semèn wap fè yon casting epi wap vin fè buzz ou la. Lajan casting ki fè w resi al peye kay la kote w rete a. E ou genlè panse l ap rete w byen. Yon jou yap fini pa dekouvri ke w pa mete yo nan okenn pwojè. Casting nan pap mache ankò. Casting nan pap mache ankò. gran fanm pa dous mezanmi. Lavi gran fanm pa dous. Lavi gran fanm pa dous. A ki sa pou m ap fè timoun, timoun ki pran pou modèl, ap mande, ap chache desann. Gon dam mwen menm ki t ap pale, ki di konsa, li bay yon ti pitit lakay li, ki ret lakay li, te tèlman bezwen patisipe nan pwojè a kòb la. Yo met ti pitit la nan yon gwoup, e nan tenten y ap pase ti pitit la wi. Yo pa janm di anyen sou gwoup lan non. Epi yo pran, ti dam nan voye 2 timoun pou 1000 dola. Se lakay moun yo m te ale avèk yon zanmi m mwen t al depoze. Kounye a moun yo envite m bwè yon vè diven. Yo di gade Valeria, gad kòman l ye bagay. Nan bay blag, kounye a moun yo envite m bwè yon vè diven, moun yo kòmanse pale. M di kisa? M di mwen m pa konn bagay sa yo non mwen menm. M di menm zanmi m pa zanmi moun yo non. Lè moun plizyè fwa y ap mete pou ou, y ap di w se yon manman vòlèz. M pap depoze boutèy la. M mèt te pèdi fanatik, moun mèt te jije m. M pa gen nivo kokorat sa yo. Kòm ou te antre nan koko m, ak istwa w m se yon fanm koko m pa ka santi paske yon fanm 23 zan, nèg gentan ba l machin, nèg ap chanje machin pou li, epi nèg ap peye kay.